Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Deja, n ap voye yon gwo bout tonton salitasyon pou tout moun ki pral pran tan pou gade e tande tout sa k pral di de videyo sa. Nou kapab di, e daprè sa Lèzon di, maten an, gen yon gwo eklatman dife ki pase nan vil Okap, nan zòn Lafòsèt, lokalite Samari. Kidonk, se yè swa, yon kamyon sitèn gaz ta pral debake nan vil Okap. An arivan li nan zòn sa a, kamyon an kapab, nou kapab di kamyon an chavire. Chavire li chavire, sitèn nan vin pete kote gaz vin ap epapiye nan zòn nan. Si n ap gade byen, yon bagay, videyo ke n p ap ka montre w tèlman, jis pou YouTube pa bloke videyo a, kote n ap fè w viv kèlke imaj, kote jan moun yo ap boule a. Wi, jan n di l lan, kamyon an vin chavire, gaz ap epapiye, kote vin gen yon gwoup moun, popilasyon, m kapab di w, ki vin ap bwote gaz nan galon, nan bokit, jis pou y al stoke. Bon, se sa Lèzon di. Vin rive a yon moman, lè l pral fè minwi pou 1 è, vin, nou kapab di, kamyon ki t ap transpòte gaz la vin sibi yon eklatman. Ebyen, pandan eksplozyon sa fèt la, pou m byen di w, dega fèt la, vin gen yon pakèt kay ki boule, nou evalye plis ke yon trantèn de mezon, e anviwon 40 moun deja, yo deja konte ki mouri, san konte kantite blese ki genyen nan eksplozyon sa ki fèt la. Nou kapab di w, nan moman la, vil Okap an dèy. Nou pral kite w viv ti moso nan videyo kote nou p ap ka kite w gade tout kote jan sa pase nan vil Okap. Tout moun sa yo w ap gade la, se mò ki atè a, avèk kantite mezon ki boule, machin ki boule. Franchman, franchman, e Okap pran kou. Okap pran kou. Zanmi kamarad, ban n kite w swiv. Tchaw, n ale, n a wè yon pwochèn fwa pou yon lòt epizòd. Mèsi.